Se de bagay ekstraòdinè e sa pa gen pri. E mwen, ou wè, ou menm Covid. Si m te kolonèl, m ta di w m ta vle. M ta di w m ta vle. E vrè, hein? Se pa, sa pa, pa gen ka ranplase sansasyon sa. Mwen m di l nan mizik mwen, la scène, le micro, les projecteurs, voilà ce qui fait mon bonheur. Ay, ay, ay. Ou konprann? Se inexplicable, quoi. Ok. E m kwè se te vandredi dènye, depi lè mizik M pa kè a soti, se premye fwa w te pèfòme avèk Roody Roodboy, e sa te fèt nan Esquina Latina. E sansasyon sa, kòman sa te ye? Deja ban m di w ke se te yon inisyativ de Zigzag Production, e donk ki te di, you know what, live pa kè sa l ap fèt. E donk, m te konnen piblik la t ap anflame, t ap dechene, paske se premye, premye, premye fwa mwen ma Roody ta pral retwouve nou sou sèn ansanm. E donk, e kòm je l'avais imaginé, jan m te swete l tou, moun yo vrèman te byen akeyi mizik la. Si m betize, m pa, bon, sè m di m konsa, bon, sa w te bezwen chante fè? Ou te ka kite moun yo jis chante? M di non, paske gen moun ki vin tande m. Se pa tout moun ki te la pou chante. Medam, mesye dam yo pa ban m tan pou m di yon mo, yo pa bay Roody tan pou l di yon mo, se yo menm ki chante tout afè yo. Ok? Donk, se te ekstra e mwen swete ke lòt zòn, lòt pwomotè, lòt kote ap anbwate le pa paske m ka di nou ke duo sa a, se yon duo chòk. Li mache. Se yon duo chòk. Ou estime e premye hit ou? Vrè hit ou? Se pi gwo a, pou lenstan. Men n ap prale. N ap pike monte. E palan de M pa kè jisteman, poukisa chwa Roody Roodboy sou yon mòso konsa? Poukisa se te Roody e pa yon lòt atis? Ok, deja mizik lan se Roody ki konpoze l. Ok, se li li pwopoze m li, ok, li di m ke ah, m gon mizik la. Il était question ke nou fè yon mizik ansanm, men se te pa M pa kè o depa. Epi li pwopoze m li, li di m konsa ke Machè, m gon mizik la, m panse k ap fit ou byen, ke w ap renmen, m ta swete w, m ap ba w tande l. Epi m tande l, m tonbe damou pou mizik la. Menm jou a, menm lè a. Men ça nous a pris près d'un an, hein, pour réaliser le projet. Paske plen bagay ki te vin pase an kou, Roody pèdi manman l, li vin gen pitit li, li vin ap viv de bagay ke l pa te atann, ou konprann? Li te gen moman difisil pa l tou, epi apre sa, bon, j'ai été patiente, j'ai attendu, epi, boum. Avan M pa kè, nou te wè yon Darline ki ta prale de featuring an featuring tou. Ou kwè sa? Wi! Ou vle m site? Ou mèt site, men pa de featuring an featuring. Lè m di de featuring an featuring, dabò nou te jwenn ou avèk Fantom. Wi. E Wou m ap tann, m kwè tit lan ye, se sa? Se sa, wi. Answit, nou te jwenn ou avèk J-Beatz. Ok. Wè m gentan sou de. Wi. Lanmou mechan. Men sa pa anyen la, pou featuring m konn wè moun fè. E aprè, m jwenn ou sou M pa kè. Se te kwa lide o jis? Èske se te ale vè piblik moun sa yo? Se te osi, sa fezè pati, se li te youn nan objektif yo, ok, se te touche lòt piblik. E se sa, se sa ki objektif yon kolaborasyon. An plis de talan moun nan ke ou petèt ka renmen antank atis, an plis de vibe atis lan ke ou kapab renmen, men se kisa sa pral pote an tèm de piblik, an tèm de marketing, an tèm de, donk on ne fait pas une collaboration juste pour faire une collaboration. N ap fè yon kolaborasyon paske se yon bagay ganyan ganyan ke li ye. E ou estime objektif sa te atenn? Nan tout ka yo. Nan tout, nan tout. Paske yo chak gen piblik pa yo, si w wè se de tandans diferan. Piblik Wou m ap tann nan, bon, li ka petèt, li ka piblik M pa kyè a tou, ou konprann? Men nou konn Fantom li menm se true, true, se true rapper li ye li menm. Ou konprann? Donk li vrèman gen de moun ki fidèl a sa l ap fè a. J-Beatz nan Parlons Pas, nou konnen moun danse ploge yo, medam k ap vibe yo, telefòn yo nan men yo, gade yo, yo nan eskina a, telefòn yo, J-Beatz, telefòn yo kenbe nan men yo la, pa janm mete atè. Donk, se te sa, epi bon, apre sa m vini nan M pa kyè, kwa. E poukisa n pa t jwenn yon featuring yon atis avèk yon atis fanm? Pa egzanp. Paske la situation ne s'est pas présentée, men se pa yon movèz ide. Ou pa gen okenn pwoblèm ak sa? Non, pa ditou. M plen atis fi ki moun pa m, ki zanmi m et tout. A ki atis, a ki atis fanm ou ta, m pa konnen, ou ta swete featuring M pa vle site, m pa vle site pou nou pa, ou konnen, medam yo, e parèy mwen yo, m konnen yo byen. Talè w tande ou pa wè kiyès l al site, ou pa vin fè m pè, ou pa vin fè m pèdi zanmi m la non. Non, e pa sa m ap fè. M jis poze kesyon. M p ap site pyès. M p ap site pyès. Ou chwazi pa reponn. Men se avèk plezi ke mwen ka featuring a nenpòt ki atis fi, kwa. Ok. La, nou prale avan, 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 avan kowona. Wi. Darline ki te nan aplentan, se yon fèt, se pa mwen k ap aprann nou sa, m panse w konnen sa tou. Se yon fèt, Darline sa a, nou sanse pa retwouve li ankò nan yon sans. Depi Pik Makaya, jisteman, le morceau fétiche, m ka di, de Darline Desca, depi Pik Makaya, nou retwouve yon lòt Darline. De ray an ray jiska la ray final. Non, m p ap di sa. Ah, padon. Nou retwouve yon lòt Darline, yon Darline ki mete, ki avèk vwa li, non sèlman li fè yon melanj, hein, li mete vwa a, men se pa sèlman vwa a. Gen, li mete plis, m pa konnen, li gen de bagay l ap montre, li yon Darline ki plis sexy, yon Darline ki plis anbrase cham li, vwala. Ok, mèsi, dakò. Vwala. Bon, paske m panse ke se pa pou granmesi sa m ap fè a rele showbiz. Petèt ke m te pran tan pou m konprann li. M te panse ke petèt avèk vwa, ou ka jis chante epi sa va. Poutan, popilarite pa mache san show business. Talè. Donk, ou panse on atis se tout on package, vwa sèlman pa sifi? E, sa depan nan ki anviwònman, ki chans pa w, ki, m pa konnen, je ne sais pas. Tu sais, rien n'est, tout est relatif, ok? Mwen menm, mwen menm mwen panse ke il faut un package. M panse package la enpòtan, men gen anpil deba sou sa. Ok? Men dèfwa tou nou fè deba pou de bagay ke nou konnen ki verite, men nou jis pa vle dakò. Ou konprann? E chanjman pa m yo, e bon, ekout, m ka di ke, y ap ri. Non, m ap tande w. Chanjman pa m yo, m ka di ke m wè yo, m wè, yo wè l, e m wè l. Ou konprann? Ou vle di, e chanjman sa li apòte pou... Ça me rapporte, ça me rapporte, ça me rapporte en termes de popularité, en termes d'argent, en termes de tout, quoi. Donk, ou estime Darline avan, li te mwen rapòte w ke Darline kounya? Wi, definitivman. Li te rapòte m tou, men li te rapòte m mwen souvan. Kounya anyen pa ret atè menm. Ou konprann? Se kout fil sou kout fil, kout fil. Les managers sont occupés. Écoute, écoute, Darline, écoute, Darline, Darline. Donk, ou konprann? Ou vle di la, lè atis yo gen de bagay y ap montre, gen de bagay pou yo montre, ça marche. Non, pa sa sèlman. Pa sa sèlman, le talent est très important, le travail, youn nan bagay ki, bon, youn nan bagay m ka di w ki pi, pi enpòtan, se la consistance. Fòk ou konsistan. Si m te jis vay ke vay sou entènèt la, m ap lage bout, m ap lage foto, men ekout, m t ap tounen yon mannequin. Men il faut produire. Fòk ou, pandan ke ou gen popilarite a, pandan ke moun yo ap mache dèyè w, pandan ke moun yo vle w, fò w ap pwodui, fò w ap ba yo bagay pou kenbe yo la. Paske yo bezwen sa. Yo bezwen fò w ap tande nouvo bagay de ou chak fwa. Fòk ou konn bon timing yo, fòk ou gon ekip. Fòk ou tande tou antank atis. Fòk ou tande, fòk ou pa tande tout sa moun di, men pran de konsèy de moun si ke w konnen ki kapab ba w de bòn zoryantasyon, kwa. Daprè ou, kisa ki prime? Talan oubyen montre a, oubyen m pa konnen charme nan? M pral di w, e, m pral di w yon ti bagay byen rapid epi w ap konprann. Anpil moun estime ke Jennifer Hudson lontan yon pi gwo chantez ke Beyoncé. N'est-ce pas? Anpil moun estime sa paske li pwouve anpil fwa de sa l ka fè ak vwa l et tout. Men écoute, regarde Jennifer Hudson, regarde Beyoncé. Les deux ont beaucoup de talent, les deux chantent super bien, men gen yonn yo estime ke ki o de, ki ale, ki pi wo ke lòt nan chante a. Men kiyès ki nan showbiz la, e kiyès ki pi popilè, kiyès mond lan pi adile, kiyès yo pi onore, kiyès ki gen plis valè, ki gen plis sesi, plis lòt. Bon, èske se talan? Donk le talent ne suffit pas. Ça ne suffit pas. Ou konprann? Nou genyen, fòk ou gen talan an, fòk ou gen package la, paske tout règ yo, tout jwèt gen règ yo. Nou refize admèt sa bò isit la, men tout règ, tout jwèt gen règ yo. Ok? Si yo di ke bagay la gon standard, gon jan pou fit, fòk ou aksepte sa. E moun ki aksepte li yo, yo wè rezilta yo, yo wè li. Men nou, anpil fwa nou fè anpil politik ak sa, nou fè anpil deba, nou pa vle dakò. Men, écoute. Ou sot spesifye la ke ou te fini pa rann ou kont ke show business lan mande sa. A pati de ki moman? A pati de moman ke mwen rankontre manager ke m ap travay kounye a, ok? Mwen rankontre li an 2015. Wi, an 2015. Epi li t ap Epi lè l kòmanse deside vrèman travay avèk mwen, an 2016 nou sòti premye albòm nou. Epi apre sa li kòmanse pale avè m, li di m ke ma chère, je pense que. Ou vle pale de Randevou? Wi, dezyèm albòm mwen, Randevou. Epi li kòmanse di m ke, je pense que tu dois commencer à travailler sur un autre look. Li pa mande, okontrè, il est contre la vulgarité, li pa vle anyen vilgè, dayè m pa janm fè anyen vilgè non plis tou. Men li panse ke, li di ke m panse ke ou ka eksplwate tèt ou mye antanke atis, antanke fanm e tou san deraye. Dayè la tou, tanzantan l ap veye, l ap di, e, sa p ap ka al la non, sa p ap ka fèt konsa, sa pa bagay. Se quelqu'un de très lucide. Li p ap kite m fè ankenn bagay, mwen menm tou, m p ap al fè ankenn bagay ki pou mete pèsonalite m oubyen karyè mwen an dewout. Men, li te ban m de konsèy ke mwen te tande, paske mwen se yon moun ki tande, lè sa bon pou mwen, m ap ale, m ap pran rekil, m ap analize, m ap retire sa m pa renmen, m ap pran sa m renmen, epi n ap avanse ansanm. Youn nan kòmantè m konn wè sou entènèt la, fò m di w ke mwen, m toujou ap veye. Ou branche? Wi, wi, ou oblije. Bon, avec le métier que je fais, m oblije toujou branche e ap veye tou avèk kòmantè ke y ap fè sou atis yo, etsetera. E avan, yo toujou ap fè referans avèk A Plen Tan, paske sitou se albòm sa a ki te pèmèt nou konnen Darline. E albòm sa a tou ke, jisteman, m jwenn kòmantè ki di ke Darline A Plen Tan, jan m t ap di talè a, pa la ankò. Nou jwenn yon Darline kounye a ki plis lage li nan de mizik, kòman m ta di, avèk lanmou, etsetera. Sou A Plen Tan ou te jwenn de tèks ki pa fòseman pale de lanmou, men la kounye a, ki te plis angaje. Jisteman, se Darline sa a ke nou ap jwenn kounye a. E gen moun ki menm di Darline ale nan fasilite a. Ou estime sa? Non. M pa rele l fasilite paske fè it se pa yon bagay ki fasil. Ok? Se sa chak moun, tout, e rèv tout atis wi pou yo fè it. Why tout moun pa, wi, sinon poukisa w ap travay? Why tout moun pa fè it? Bon, poukisa yo rele fè it fasilite? Di m. Okontrè, pou mwen se bagay ki pi difisil la, se.